Ane sa a, ou deside pou genyen kay pa w la. Ou gentan fè plan w, ou gentan gade payment sou entènèt la, ou pare. Ha! Poko. Tande m toujou. Mwen se Darline Joseph. Mwen se yon real estate broker, yon realtor ki nan Georgia. Mwen la pou m ede w achte kay pa w la, kèlkeswa kote w ye nan Etazini. M ap ankouraje w pou abòne, renmen videyo yo, epi kòmante fè m konnen si w gen kesyon. Anpil moun, lè y ap chèche kay, ou chache l sou entènèt la. Wi, se vre. Gen de fwa, menm ajan an ke w ap itilize a, ou gen dwa wè kay la avan l. Paske ou menm, depi w tande nan tèt ou, ou gen pou w achte kay la, oubyen lender a di w pou w kalifye, a a, nan telefòn nan, sou konpitè, kèlkeswa kote w ye a, w ap chèche, kè w kontan, ou prè pou w gen kay pa w la. E youn nan enfòmasyon ki pa vre sou entènèt la, se pri ke w wè peman kay yo. Nou ka di Zillow paske se youn nan sit ke anpil moun itilize. Lè w ale, ou wè pri yon kay epi yo ba w yon estimate de pri peman ke w pral peye pa mwa a. Gen de fwa w kontan, w di, oh, gwosè kay sa, se sa sèlman m pral peye l. Ah, ou kontan. Men kite m pale w de sit sa yo. Sit tankou Zillow, yo genyen mortgage konpayi pa yo. Yo genyen konpayi real estate pa yo. Yo se yon gwo konpayi. Yo la pou yo atire w. Yo la pou fè w vle klik sou enfòmasyon ke yo ba ou a pou w kapab vini kliyan pa yo. Tout sa yo ka fè pou yo atire w, yo fè l. E sa enkli peman ke w ap gade a. W ap gade yon kay 300, 400, 500 mil epi w wè peman an, ou konnen se vre. Vini, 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 vini. M pral montre w kijan pou gade si peman Zillow ba w la, li reyèl. Lè w fin aprann enfòmasyon sa, mwen vle w pataje l. Kòmante pou fè m konnen èske w te pran nan trik Zillow te ba ou a. Pataje enfòmasyon sa ak tout moun ke w konnen k ka bezwen l. Abòne. An nou ale vin gade kay sa sou sit Zillow a ansanm avè m, pral montre w kijan ou ka wè peman ki nòmal, peman ki reyèl la, pa peman ke w wè sou entènèt la. An nou gade kay sa a, ki se 352 Traditions Lane ki nan Hampton. Zillow estimate peman an se 3126 dola. Lè w wè chif sa a, ou kontan, ou di, oh, lender m nan gentan kalifye m pou 500 mil, epi m wè ki valè peman m pral ye. M ap sèlman peye yon 3000 dola yo, yon 3100 dola yo. Hey! Mezanmi, an nou pran tèt nou. Lè w rive sou sit sa yo, se pa sèl Zillow non, gen realtor.com, lòt sit yo ki fè menm erè yo wi. Alò se pa erè yo fè non, yo konn sa y ap fè. Se yon fason pou atire w, m te di w sa deja, se yon fason pou w ka klike sou advertisement ke yo genyen an. Men yo pa ba w tout lè detay. Lè w ap gade la, w ap wè sa ki rele Mortgage Insurance Premium nan, MIP a, yo mete l a zewo. Kijan l fè ak zewo? Si se loan FHA w ap fè, ou pa gen chwa. W ap peye pousantaj lender a mande a kanmenm. Sèl fason li ka zewo otomatikman, se si w ap fè loan konvansyonèl epi w mete 20% down. Si w ap fè loan konvansyonèl e w ap mete mwens ke 20%, gen kèk lender ki gen dwa fè w peye l davans. Men yo chaje w li kanmenm. Ou pa gen chwa. Èske w ap swiv enfòmasyon sa yo? E ou ka fè sa sèlman avèk loan konvansyonèl. FHA, ou pa gen chwa, w ap genyen l kanmenm. Nan taks la la sèlman, mwen ka di w, bagay taks se enfòmasyon piblik. Nan sit county an, bill tax sou kay sa, 7000 e kèk, ki se 1,5% de pri ke yo estime kay la vo a. Taks sa sèlman nan 7000 dola. Lè w divize 7000 pa 12, li prèske mwatye sa Zillow te mete a. Sa vle di enfòmasyon sa yo, yo pa kòrèk. Fòk nou fè homework nou, mezanmi. Kounye a, n ap desann. Homeowner Association an ki se HOA a, sa vre yo mete l kòrèk. Enfòmasyon sa kòrèk. Ok? So kounye a la, n ap desann ankò. Nou pral gade prensipal avèk enterè a. Ok? Nou pral gade taks la ankò. Lè nou vin chanje taks la a 1,5%, kounye a li vin ba w yon estimate ki pi reyalistik. Ou tande m? Pa tande peman sou entènèt, pa gade peman sou entènèt. Y ap fè nou fè, n ap fè nou fache. Paske ou gen dwa fin wè bagay la, ou atache, ou byen renmen kay la, e poutan ou vin pa ka afford li. Ou wè la a? Bon, men sa ki rele gwo pwoblèm nan. Yo estime ke w ap mete 20% down, 20%. Èske, vrèman vre, ou te prepare w pou mete plis ke 100 000 dola sou kay 500 000 dola sa a? Ou wè lè n chanje nimewo a, si se FHA nou mete 3,5%. Li soti de 100 000 ke w te wè a, kounye a l nan 17 000. Mezanmi, se pa bon enfòmasyon. Se sa k fè li enpòtan pou travay avèk yon moun ki kapab ede w. E lè ou wè peman sa yo tou, ou menm pou kont ou, wè sa m ap fè avè w la, ou kapab fè l. Annik desann pi ba de enfòmasyon ke yo ba w la, chanje nimewo sa yo. Ou gen plan pou mete 5% down, chanje l mete 5% down. Ou gen plan pou mete 10% down, chanje l mete 10% down. Nan county site, nan site gouvènman, sit gouvènman, ou kapab jwenn estimate tax la. Oubyen mande yon pwofesyonèl ki kapab ede w avèk sa. Plan, bi, sit tankou sit Zillow sa yo, se biznis ke yo genyen. Ou pa wè lè w kontakte ajan, ou ka mete non, enfòmasyon, pakèt lòt ajan ap rele w paske yo advertise sou Zillow. Yo peye Zillow pou Zillow ba yo kliyan. Fèt atansyon, ok? Pa kite emosyon anpare w, pa gade peman sou entènèt. Ankò yon fwa, se pa sèl Zillow non ki bay fo enfòmasyon sa yo. Aprè m vin fè chanjman an, ou wè kijan peman an chanje? 4200 e kèk. Zillow te di w peman w ka nan 3100 konbyen, gade pou wè, aprè chanjman sa yo, li vin 4000 e kèk, ki pi reyalistik. Mwen chanje down payment lan a 3,5%, asime ke se FHA loan. Enterè a m kite l a 6,6 la, paske sa depan de kredi w e tou sa. Tax la, mwen chanje l a sa ke county an genyen an. Si w renmen enfòmasyon sa yo, abòne, rete la. Mwen vle ba w bon enfòmasyon, tankou nou konn di nan bon ti mamit. M pa vle w konfi, m pa vle w di konsa, o, w t al pale ak entèl, yo pa di w verite, paske verite a devan je w. Mwen la pou m ba w tout bon enfòmasyon ke w ap bezwen sou zafè kay. Alò, abòne, kòmante pou fè m konnen si w gen kesyon, e n ap wè nan pwochèn videyo a.